Mon Dieu! Gadon grenn fanm! Fanm nan anfòm. Djòl fanm nan stil pwès. M pa nèg Leyogàn. Men sèl sa m konnen, fòk m fè fanm sa soufle banbou nan rara m kanmenm. E m gentan santi, depi lè l tache bouch li nan bwa m, m ap sote hay! Manmi, nou sou TAC 509, tout Ayisyen konekte. Bonjou, bonswa tout moun. Se yon plezi pou nou rantre lakay ou pou nou prezante ribrik sa a. Anpil moun ap pale de Tibèf, yes. Anpil fanm tou di, a ki enterè m pral kole bouch mwen nan bwa yon nèg? Ça n'a aucun sens! Li pa fèt pou sa! Jusqu'à présent, je suis d'accord avec toi. Men, èske w konnen ki kote Tibèf kòmanse? Èske w te konnen tou se depi nan premye ti bo a w fè Tibèf? Ha ha ha! Ou twonpe. Alò mesye, depi w wè w ap bo avè fanm, l ap mòde bouch ou, l ap file lang li antre nan bouch ou, l ap vòlè je gade w, fò w gentan sou men w, fò w wè kisa k ap vin aprè pou ou. Ou santi l ap glise tèt li sou tete w. Se nan menm moman sa tou, li pase l ponyen de zo mouda sèch ou a, pase majorite gason pa gen gwo bouda. E si w wè l gen gwo bouda, konn se fòm manman l li pran. Se nan menm moman sa tou, w ap santi bandi a vle pete chèn pou l met tèt li deyò. W ap santi fanm nan ap glise men l sou li. Nan moman sa a, w ap santi w cho, w ap santi w frèt, ou toumante, ou an tchoutchou, menm jan avèk ti chen bout ke. Akwoche w, paske se nan moman konba a ou rive. Nan bat je konsa, ou santi fanm nan gentan rive nan fouk ou. Kèlke segond pase, ou santi lang li nan de boul grenn. Se le moman li lape l, li fè l antre nan bouch li. Pandan l ap fè ti mouvman va e vyen avè l, se jis pou l kapab teste nivo de sansiblite w. Se nan menm moman sa tou, w ap santi men l ap glise bò kwis ou, jis pou l kapab ritme alsiyis ou. Atansyon frè m, ou nan konba. Lè a rive pou l pral met bouch li nan bwa w. Nan moman sa, li mande pou transpoze mizik la, paske ou pral bay alsiyis ou yo yon lòt amonizasyon, menm jan avèk ti mizik Rihanna a. Fine like the beautiful sea, I just to be happy, you and I, you and I, we're like diamonds in the sky. E si w s on kretyen, se nan moman sa a ou pral ranpli pandan w ap chante mizik sa a. Tout miray ki anpeche mwen wè glwa ou, se pou yo tonbe, se pou yo tonbe. Se nan menm moman sa tou, li menm l ap ogmante nivo de sousad la. Epi boum, dezyèm etap, lè sa a ou pral kenbe cheve l la. Pandan w ap ede l fè mouvman antre soti a, w ap santi l ap trangle, w ap wè je l ap kale. Paske li rive lè pou bay sa w ap bay la. Li rive lè pou voye. Alò, se nan moman sa a, w ap pase men w dèyè, w ap kenbe l de kou, w ap leve l, w ap gade l nan zye, w ap di cheri, ou dous, cheri, ou gou, w ap fè ti bo sou fwon l, w ap pase men nan cheve l rive dèyè, pandan ke w ap respire byen fò. Paske kote w soti a, se tankou yon moun ki fè asmatik ou te mal pou respire, men w rive yon moman pou pran souf. Alò medam, men bon jan game, si w pa ka fè sa, ou poko fanm. Lè w ap gade l nan zye a, se moman pou di l, Cheri, ou twò bon. Sa a se yon jès ki gen yon efikasite san parèy. Alors, mesdames, quand il s'agit de boa, de bouche, de tete, de gòj, de bò kwis nèg la, sa yo se leson pou nou konnen chak jou. Nou pa dwe rate youn, nou pa dwe bliye youn. Se menm jan w ap fè yon manje, imedyatman w bliye met sèl ladan, manje a vin san gou. E fò l ekilibre, fò l pa twò, fò l pa sale, fò l pa san sèl, fòk bagay la bon. Aprè etap sa, fò w kapab kanpe nan figi nèg la. Fò w fyè pou fè l ti deklarasyon sa, menm jan Desalin te di l. Après tout ce que je viens de faire dans le sud, si les citoyens ne se soulèvent pas contre moi, c'est qu'ils ne sont pas des hommes. Se pou pwovoke nèg la pou di l, si l pa ka remèt ou seyans sa, si l pa ka pouse w epizòd sa, san fot, san koupe, san fè kout kamera, li poko gason. Alò, ou menm k ap gade videyo sa, si w gon fanm nan men w, fanm nan pa ka ba w yon bagay, konsa, fanm sa gen 8 dwèt, li poko gen 10 dwèt. A chanje. Hum. Fòk ou chanje. Bon, fò w gon grenn ki bon nan tout sans. Fò w gon grenn sòlda nan men w ki prè pou tout gè. Kit gè lavi, kit gè sou kabann, kit se gè pwoblèm, kit se lagè lajwa tou. Alò, medam e mesye, nou te konekte sou TAC 509 avèk zanmi nou Ruthley ki t ap prezante nou ribrik sa. M ap mande w, anvan w kite videyo sa, oubyen anvan w kite YouTube, ou kapab fè yon kout pye sou chanèl Ruthley Senatus la, pa bliye abòne avè l, paske la pral gen bagay. Pral gen koze, nou pral souke. E lè n ap souke a, m santi fòk ou la pou sa k ap tonbe yo, pou yo pase sou ou tou. M pa ta renmen w fè zewo. Alò, ou menm k ap gade videyo sa tou, pa bliye abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, like, pataje, share epi kite kòmantè pa w paske se vrèman enpòtan. Nou te konekte sou TAC 509 ankò yon lòt fwa. M renmen nou anpil, ann rete konekte ansanm avèk nou. Merci beaucoup, m renmen nou anpil. E ou fèt, ou grandi, men èske w kapab eksplike m nan yon minit ki fason ke ou konsevwa ti bèf e premye fwa w te fè l la, ki sansasyon ke w te genyen? Bon, m gen lontan m kite Ayiti, m pa konnen, m pa konnen. E beze beze konn kijan yo fè bagay sa yo, m pa konnen. M pa gen, m pa gen, m pa gen fi avè m. Beze konnen kijan pou m fè yo. Enben pa gen pwoblèm, kòm ou bezwen konnen kijan pou yo fè l, rete konekte avèk nou sou TAC 509, videyo sa a ap soti. Donk tout detay sa yo ap soti demen si Dye ve. Dakò? Orevwa fanatik. Dakò, dakò. Fanatik sa li menm li ta renmen konnen kijan yo fè l. Men se pa yon bagay w ap leve ou ap jwenn yon moun montre w li. Pa bò isit, nou konn sa deja. Gen yon pakèt bagay ke y ap montre nou men quand il s'agit de kesyon fè mennaj, relasyon seksyèl, danje avèk byenfè l, nan pa lapèn. Granmoun pa gen tan pou yo montre w bagay sa. Nou konnen sa deja. Se sa ki konn koz, anpil fwa, Nou konn tonbe nan twou, pa genyen pèsòn ki pou leve nou, e le pli souvan, lè ke ou kontre de difikilte, olye ke yo ede w, fè w konprann de bagay, se toujou swa yon sabò ki pran w, oubyen tou yo mete w deyò. Gen yon pakèt difikilte ke w konn jwenn. Donk, vi avèk tak 509, nou vini pou nou eklèsi w sa, pou nou di w A plis B, men kisa ke li ye. Kesyon mwen tap renmen poze tak 509, èske li pwobab pou yon kretyen, lè m di kretyen, alò se pa yon fo kretyen non, kretyen ki marye lakay yo pou yo fè sa. Dezyèm kesyon mwen tap poze, èske chak sijè nou pataje ansanm avèk fan yo, èske nou fè eksperyans sa ou dimwens tou èske nou gen yon pwòch nou ki fè eksperyans sa? Donk, mèsi pou kesyon yo. Premye kesyon an se te, èske de moun ki marye, yon vrè kretyen kapab fè ti bèf? Se te sa. Pou m reponn ou franch, m kapab di sa depann de antant moun yo. Ou konprann? Sa depann de antant moun yo. Gen moun ki marye ki pa deside fè l, konsa tou gen moun ki marye ki kretyen ki fè l. Sa depann de tou de moun yo. Pa bliye yon moun ka vle l, yon moun ka pa vle l, gason an ka vle l men fi a pa vle l, donk la a fò yo chita pou yo paske se yo 2 a ki nan relasyon an, fòk yo youn respekte opinyon lòt, fò yo youn ka vini avèk des arguments pou yo di non cheri m pa dwe fè sa e wi m dwe fè sa. Sa depann de antant moun yo. Ou konprann sa m di w la? Dezyèm kesyon an se te èske tout sijè nou debat yo, nou fè eksperyans sa yo tou? Nou kapab di wi a 50, nou kapab di wi avèk 50 pousan, konsa nou kapab di non a 50 pousan. Poukisa? Yon moun ka vini l ap pale w de manje. Èske w konprann sa m di w la? Yeah. Li wè manje a, li konn sa k manje a, li konnen lè l manje yon manje, li bon pou kò l. Yeah. Li ka vini tou, l ap pale w de 3 gwoup daliman ki genyen. Or, nan 3 gwoup daliman sa yo, gen youn li pa janm itilize, menm jan avèk nitrisyon e moun ki responsab kòmsi pou bay moun de konsèy sou nitrisyon, kijan pou manje byen. Moun nan konn ap bay de konsèy konsa, pa bliye tout eksperyans yo, li pa viv yo. Konprann sa m di w la? Gen de eksperyans se moun ke li bay konsèy yo, moun sa yo retounen vin kote l pou l di l konsa, a, men kijan sa te pase, men kijan sa te fini, gras avèk konsèy ke li te ba li yo. Donk sa vini yon sòt de temwanyaj, moun nan esplike w kisa l te fè, kijan ke moman sa te ye pou li. Donk nan sans sa, nou chwazi pran temwanyaj moun sa pou nou pataje e avèk lòt moun, epi lè lòt moun yo menm resevwa sa, yo pataje l avèk lòt tou. Pa bliye gen de eksperyans yon moun viv, sa ka frape w, sa ka touche w, ou kapab toujou yon kontre yon lòt pi devan, ou re eksplike sa, sa ba li plis fòs. Se menm jan tou, gen de istwa ke yo ap rakonte w, ou pa t viv istwa sa yo, ou pa konn sa? Ya, mwen Si nou pran bagay ki si senp, nou pran istwa peyi Dayiti. Lè, kòmsi lè te gen gè, nou pa t la. Ya, Men, e se nan eksplikasyon an, konprann sa m di w la, yo ap, de jenerasyon an jenerasyon, yo ap eksplike nou, e a mezi ke yo ap eksplike nou, nou vin konprann de bagay, nou kapab analize, nou kapab poze kesyon, epi tou, nou kapab avanse sou sa ke nou te jwenn yo tou, sa ka ba nou plis fòs pou nou kontinye, ou konprann trè chè? Vwala. Ebyen dakò, mèsi bokou pou patisipasyon pa w nan emisyon an. Dakò, mèsi, pase bòn. Dakò, ou menm.